Li di, Eli, Eli, li di, Papa, poukisa ou abandone m konsa? E m li pou an kreyòl, Bondye, Bondye, poukisa ou abandone m konsa? Kisa Jezi di? Poukisa ou abandone m konsa? Sa vle di, Bondye pa t janm abandone Jezi. E nou pase pou nou di w yon grenn bagay aswè a, Jezi pa t fè okenn peche. Men akoz peche nou, Jezi gen yon chaj li pote sou do l. Chaj Jezi t ap pote a se te fado lòm, paske Jezi te vin mouri pou limanite. Bondye beni w aswè a. Li te vin mouri pou limanite. E se rekonesans san sa a, rekonesans peche sa a Jezi te pote sou do l pou nou an ki fè w vin la aswè a. Bondye beni nou. Bondye beni nou aswè a. Se pou rekonesans sa a ki fè w vin la aswè a, paske w gen yon rekonesans gen yon moun ki te vèse yon san pou ou. E si n ap pran tout semèn sa a pou nou ta konpare l avèk yon sèl grenn pawòl, nou t ap pran jou sa a oubyen semèn sa a, nou t ap fè l fè yon referans ak tout kretyen nan yon moman de la Sent Sèn. Bondye beni nou. Bondye beni nou aswè a. Nou t ap pran tout semèn sa a nou pran n ap preche sèl pawòl la, nou t ap fè l fè referans ak tout kretyen nan yon moman de la Sent Sèn. Nan moman la Sent Sèn nan, oubyen nan semèn la Sent Sèn nan, nou wè yon gwoup kretyen, yon gwoup manm, e tout manm de legliz ki reyini pou yo selebre san de Jezi. Bondye beni nou aswè a. Bondye beni nou. Nou vin selebre lamò de Jezikri. Nou vin di ki enpòtans san an genyen. Nou vin moutre ki valè san an genyen. Nou vin moutre rekonesans nou anvè san an. Bondye beni nou wi. Enben se sa k ap pase nan tout semèn sa avèk tout kretyen, avèk tout moun k ap sèvi Bondye, tout lè vrè kretyen ki vini k ap selebre jou sa, moman sa ke Jezi te pase sou kwa a, yon moman de tribilasyon, yon moman de soufrans, yon moman de dlo nan je, de tristès, anba yon kwa nan mitan yon solèy l ap trilbiche avèk yon kwa poutèt kiyès? Poutèt fado lòm. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Se poutèt sa aswè a ki fè w la, e nou vin di w yon grenn pawòl aswè a. Tout moun ki fè peche e tout moun ki kont san an, se menm fado sa a w ap pote paske depi w peche Bondye vire do ba w. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Depi w peche, Bondye vire do ba ou. W ap wè Jezi antanke Dye, antanke Fils de Dieu, pandan li sou kwa a, kisa li di? Yon moman fènwa kouvri la, kouvri tout latè. E se nan menm moman sa a li di, Bondye, Bondye m, poukisa ou abandone m konsa? Men lè l di, Eli, Eli, lama sabakatani, sa vle di, nan moman an, Se pa paske li te peche. Non, Jezi pa t fè okenn peche. Jezi pa t fè okenn peche pou l te anba kwa a. Li pa t fè okenn peche pou l te pote soufrans, non. Men li pote soufrans lan pou lanmou ke nou pou li. Bondye beni nou, ma sè. Amèn. Bondye beni nou. Li pote fado a pou ou. E fado l pote pou ou la aswè a, e m ap di w, si w ta vin la aswè a, ou pa konn poukisa w vini, mye vo w pa t janm vini. Paske w vin selebre yon moman de tristès, yon moman de dlo nan je, yon moman de soufrans ke Jezi t ap soufri nan yon moman konsa. Men m ap di w, Jezi pa nan tonbo ankò. Jezi li pa sou kwa ankò. Bondye beni nou. Bondye beni nou aswè a. Ou pa vin selebre lanmò yon Jezi ki sou kwa. Jezi p ap janm mouri e Jezi p ap janm moute sou yon kwa konsa ankò. Bondye beni nou. Jezi p ap janm ni moute sou kwa e li p ap janm tonbe nan tonbo a ankò. Men sèl sa pou fè aswè a, bat pou pa peche kont san sa. Bondye beni nou. E nou pral moutre nan 1 Korentyen chapitre 11 vèsè 25, vèsè 26, vèsè 27. Yon moun ki gen Bib li l pou mwen silvouplè. Yon moun ki gen Bib kapab li l pou mwen. 1 Korentyen chapitre 11 vèsè 25 vèsè jiska vèsè 26. Si pa gen moun ki jwenn li, m ap li l pou ou. Konsa tou, apre yo fin manje, li pran yon gode diven. Li di yo, Gade, sa se nouvo kontra mwen fè avè nou nan mwen, mwen fè avè san mwen. Se pou nou fè sa chak fwa n ap bwè ladan l pou nou ka chonje mwen. Vèsè 26, Se konsa, chak fwa n ap manje pen sa a, chak fwa n ap bwè nan gode sa a, se lanmò Kris la n ap anonse jouska jouk jou Senyè a va gen pou l vini. Vèsè 27, Se poutèt sa, si yon moun manje pen Senyè a, Osinon, li bwè nan gode Senyè a yon jan ki pa konvenab, moun sa a koupab. Bondye beni nou. Moun sa a, li koupab. Sa vle di, si jou sa a ou pran pou selebre sèt pawòl de Jezi a, ou vin fè l yon jan ki pa konvenab, ou koupab paske w konn sa w vin selebre a. Poukisa lemonn pa selebre l? Bondye beni nou. Èske se lemonn selebre jou sa a? Wi ou non? Men, jou sa a se pou lè vrè kretyen, pou tout moun k ap fè volonte Bondye, pou tout moun ki dakò, ki konnen kisa san sa a te reprezante pou li, pou tout moun ki dakò, ki konnen kisa san sa a ye, poukisa san sa a te vèse. Èske jodi a se yon jou ou vrèman ap selebre yon san ki te vèse pou ou? Bondye beni nou. Bondye beni nou. Èske se san Kris la w ap selebre? Èske se paske nan moman de jou sa a, jodi jedi sa a ki se jedi sen an, se te nan yon moman de tristès, yon moman Jida te gentan razè, li t ap pare pou l te vann Kris la. Bondye beni nou. Bondye beni nou aswè a. Nan moman sa a, se nan yon moman Jida t ap fè plan pou l te vann Kris la. E lè pandan Jida ap fè plan pou l te vann Kris la, se nan yon moman konsa l te ye. Se te yon jedi konsa, plan an te gentan nan tèt li. E jedi maten li pral vann Jezi. Bondye beni nou. Jedi li gen, li, vandredi maten li gen Jezi ke li pral remèt poutèt pou 3 pyès lajan oubyen pou 5 pyès lajan. Men moman sa a, mwen vin di w, èske se pa yon moman ou vin pase lakay Bondye tandiske yo te gentan kloure Jezi deja? Èske se jodi a se pa yon jou w ap kloure Jezi sou kwa a? Avèk pawòl, avèk konpòtman, avèk atitid ou. Men, epi ou vini aswè a, ou vin di ou vin selebre lamò de Jezi. Ou vin pale les sept paroles de Jésus à la croix. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Se poutèt sa, li di, yon moun ki bwè nan gode sa a, oubyen ki bwè nan sen sa a, san l pa konn rapò pen an genyen avèk sa, moun nan li koupab, paske li pran san an, li bwè san, li bwè diven an yon jan ki pa konvenab. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Anben, semèn sa a, se yon semèn w ap pase kòm yon moun ki nan lasentsèn. Yon moun k ap komemore lamò de Jezi, de Jezikri. Yon moun k ap selebre lamò de Jezi, de Jezikri. Yon moun ki di Jezi te mouri jodi a, se yon jou pou m bay Jezi glwa. Se yon jou pou m bay Bondye glwa. Se yon jou pou m ba l glwa pou tout sa l te fè pou mwen. Paske m te mare anba chenn baka. M te mare nan lesklavaj. M te mare nan peristil Satan, men Jezi te vini, te vèse san l pou nou. Jodi a, mwen pa anba chenn ankò. Jodi a, pye m lage. Jodi a, m gen de men m lib. Kounye a, m vin bay Jezi glwa pou san l lan ki te vèse a. Bondye beni nou. E poutan, se jodi a, demen si Dye vle. Gen moun k ap pare yo, demen si Dye vle, yo pral gade Jezi k ap pran kout rigwaz. M ap di w, Jezi p ap janm pran kout rigwaz ankò. Bondye beni nou. Jezi li p ap janm pran yon kout rigwaz ankò. Yo p ap janm krache nan figi l ankò. Yo p ap janm maltrete l ankò. Men e ou menm aswè a ki di k ap swiv Jezi, èske w dakò pou yo maltrete w? Bondye beni nou wi. Bondye beni nou wi. Anvan anyen nou goumen, anvan anyen nou mande pwoblèm, anvan anyen nou anvi kite sa, èske jodi a se jou jedi a w ap selebre, tandiske anvan anyen ou mande kite sa? Bondye beni nou. Pawòl la gentan nan prèt bouch ou pou bay repons, epi ou di w ap selebre lamò de Jezi, de Jezi. Men Jezi te dakò pou l te pran soufrans yo pou ou. Men èske ou dakò pou pran soufrans yo pou Jezi? Bondye beni nou. Bondye beni nou aswè a. Èske ou dakò pou pran soufrans yo pou Jezi? Paske pran soufrans yo pou Jezi vle di m ap selebre lamò de Jezi, Jezi Kri. Dakò, mwen dakò pou m pase tout sa Jezi te pase yo. Mwen dakò pou m ede l pote kwa. Menm lè yo mete m deyò nan kay la, mwen dakò pou m ede l pote kwa. Menm lè yo joure m, mwen dakò pou m pote kwa. Menm lè yo krache nan figi m, mwen dakò pou m pote kwa. A vle di w ap selebre lamò de Jezi? De Jezi. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Si gon lòt jan ou ka selebre l, selebre l yon lòt jan. Men se sèlman konsa ou kapab selebre lamò de Jezi. Lè w dakò soufrans yo kòmsi li te dous. Se lè sa w ap selebre. Lè w dakò, menm lè yo krache nan figi w, lè sa w ap selebre. Lè w dakò yo mete w deyò nan kay la, menm lè w pa konn kote w prale, ou di Jezi mwen sou kont ou, lè sa w ap selebre. Men se pa nan sa w ap di nan bouch ou epi poutan kè w pa kote w ye a. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Fò kè w kote w ap panse a, kè w dwe dakò avèk sa k ap soti nan bouch ou a. Men se pa bouch w ap di yon bagay epi kè w yon lòt bagay. Gen moun ki tèlman ipokrit, l ap pale nan bouch li men kè l pa adapte l a sa l di a. Gen moun ki tèlman ipokrit, ou fè l yon bagay, li fache, li ri avè w tandiske kè l andisi. Bondye beni nou. Èske w ap selebre lanmò de Jezi? Se dan li griyen men kè l pa griyen vre. Men se lè kè w ouvè, malgre yo krache nan figi w, kè w ouvè. w ap revòlte nan kè w epi ou ri avèk bouch ou. E Bondye wè ke ou revòlte. Bondye beni w aswè a. Bondye beni w aswè a. Sa nou pase pou nou di w aswè a. Pandan ou vin anonse les sept paroles de Jésus à la croix, bat pou kè w pwòp. Bat pou sa w ap di a pou l nan kè w tou. Bat pou rad w ap mete a ale avèk ou menm. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Bat pou inifòm ou mete a ale avè w. Bat pou pawòl w ap di a fè referans avèk ou menm. Lè yo gade w pou yo wè w kanpe nan yon bèl rad. Lè yo gade w pou yo wè rad la sanble avè w. Bondye beni w. Bondye beni w aswè a. Bondye beni w aswè a. Nou pase pou nou di w, jou sa yo w ap selebre a, selebre byen. Li se yon benediksyon, li se yon malediksyon pou ou. Paske si w vin selebre yon bagay, fò w konn enpòtans bagay la. Bondye beni nou wi. Si w vin selebre yon bagay, fò w konn enpòtans li. Se menm jan avèk moun ki gen manman yo, nan yon moman, yo fè yon ane ap maltrete l, yon ane ap joure l, yon ane ap di l gwo betiz. Epi kou jou fèt li, epi yo pote pen, yo pote bagay, y achte kado yo pot ba li. M ap di w kado, ou p ap jwenn okenn benediksyon nan kado w pote a, men kado, meyè kado ou ka bay manman w, se lè w montre lanmou ke w gen pou manman w. Se lè w montre lanmou ke w gen paran w. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Se pa ak bèl rad la, se pa ak bèl gwoup la ou fè pote bay manman w nan, men se jan w konpòte manman w nan, se jan w konpòte papa w la, se jan w adopte l la, ou montre ke li te soufri yon 9 mwa pou ou, li te soufri yon 18 mwa nan tete, enben kounye a la ou konnen enpòtans manman w, paske w konn doulè pitit, enben kounye a la w ap selebre ane anivèsè manman w, men w pa ka selebre anivèsè manman w aprè w te fin joure l. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Bondye beni w wi. Enben, aswè a, chak moun ki la, nou p ap di gen Jida nan mitan yo, poutèt kisa pawòl sa yo toujou frapan lè nou di yo, men poutan, li Jida li tout fason. Se pa lè ou di yon moun yon bagay ou trayi yon moun senpleman, men se lè ke ou dakò pou negosye Jezi w la pou lajan, se lè sa ou kòm yon Jida.